up. Mete frè devan non m, enspirasyon divin. Oh yeah. Pli mwen konekte ak kè m, sa k san m ekri chak lèt. Sa k rive a nou tout koupab, ben ok, j'accepte. On gout konsyans ka nwaye destriksyon. Dèfwa m kesyone pou m mande èske gon sèvo nan chak tèt. Ayisyen twò fokis sur le passé. N pede selebre 1804 men son fè ki te pase. Ret kole nan viktwa n te fè yè, se sa k fè n enferyè. Pandan konba nou gen jodi yo menm ap koz peyi a trepase. E m Ayiti se Ayisyen, se sa k fè mwen irite. Gen twòp farizyen k pa bezwen sa k rele inite. Pwen fò nou se imite, ki pwodui sterilite. Esklavaj pa vle di chenn men se lè panse w limite. Pou di peyi a byen fonksyone fò je w chèch anpil. Pou jwenn yon bon grenn patriyòt fòk ou chèch anpil. Son konba k ap fèt, gen sa k pran gali lè m 16. M oblije a menm tou, se sa k fè m chèch yon plim. E konsa m milite, pou m ka kominike a chak grenn branch, chak grenn kouch ke m gon responsabilite. Lè w pede bwè kòb ou e nòmal pou gen gwo fal. Kòman m pral santi m byen pandan Site Solèy moun ap bwè dlo sal? Sa n fè pi byen se mal, kè nou an desimal. Epi n ap di inite, se sa k fè lòt moun pa ka santi nou. Nan plas twa lopital, nou pito 3 jou kanaval. Mezanmi Ayisyen fò n sispann panse a senti nou. Panse a senti nou. M adrese m a chak pastè k legliz ap administre. Pou ki pa preche Jezi Kris ki te mouri k resisite. Nou ke bon pèp anba gagann. Si l pa travay, kòman l pral bay ofrann? Se nou ki rann pifò fidèl yo sinistre. M adrese m a chak pwofesè youn di lòt. Pou kou oblije grate pla men jèn fi an pou ka ba l ti nòt. Se nou k fè gen madan papa, fiti doktè ki vin Dexter. Paske n bliye edikasyon se kle ki ouvè tout pòt. M adrese m a chak direktè k poko sevre. Pèvèsyon lè w fin resevwa on CV pou ki ou vle rale cheve l. Se nou k fè tanpri jèn fi ta fin lekòl li pito al nan djim pou l travay bout anba l. Kòz li vin wè se sa k ka ede l. M adrese m a chak lidè, li lè pou n fè ouvèti. Delivrans ayisyen se lè l met pye l e patou se louvèti. M adrese m a chak patwon, a chak chèf dantrepriz. Ann sispann viv an tretris, dyaspora antrepriz. Jovenel Moïse enspire m, li moutre m peyizan ka prezidan. Ou pa bezwen al lekòl pou chaje klas, ou gad jan Jezi gran. Li lè pou palmantè sispann fè mantè pale. M adrese m a chak bòs, a chak moun ki ke bon bale. Peyi pa konn fè moun, se moun ki fè peyi. M adrese m a chak etidyan, se nou k pou fè l ateri. Chak timoun n abandone ka on viris. Chak timoun nou ankadre ka tounen on minis. E pa paske m kretyen ki vle di m pa gen tèt. E ka paske m kreten ki vle di m pral gen dèt. Pa sèvi djab k ameriken, sa pa koz yo devlope. Revolisyon an dwe mantal si n vle peyi n debloke. Chak grenn mizik mwen la pou detere. Chak grenn mizik mwen la pou detere. Antank limyè di monn, m la pou m eklere. Antank limyè di monn, m la pou m eklere.